Mwen la avèk fanm sa. Ou wè mwen menm, ou pa vle m nan bonè w ap jwenn mwen nan malè paske fòk mwen genyen w. Depi w wè m renmen m damou mwen menm, mwen fout renmen w w ap renmen avè m. Yo gen twòp bagay nan ou ke fanm ap renmen Emil. Yo met granmoun sou ou pou chèche yon lòt fanm brother. M ap konn konbyen kòb ke m merite dèyè tèt li menm nan. Paske mwen menm m pa ka konprann. Chak lè m kwaze avè w se yon tèt pawòl pou ban mwen. Bon ok, ban m pale avè w. Kote Dubaï kote ap mennen m nan? Pa gen pwoblèm. Epi l cho, l cho dèyè lajan. Se pa ou menm ki madanm mwen? Sa m ap fè? Ou bèl wi. Mèsi. Depi mwen m ap di. Non monchè, jan m wè radyo nan men w la ou poze w la, ou pa, anyen pa enterese w la non. Monchè, pa bezwen ki bon monchè, depi ba yo tonbe m ap di monchè. Gade, gade, gade guys. Sonje, sa se timoun Nadwin Yves ap ede Ayiti yo, ok. Sa se timoun yo m te pwomèt nou ke mwen achte kamera, mwen achte tout bagay ou konnen moun bezwen pou fè videyo. Mwen voye ba yo, mwen kreye chanèl YouTube pou yo pou yo travay. Se yon seri de timoun ki fini lekòl, ok, yo pa ka al aprann Ayiti akoz gen m te vle ede pou al aprann. Akoz jan peyi a ye, yo pa ka al nan inivèsite. Ok guys. Pòtoprens pa ba yo chans la. But yo kreye chanèl YouTube la pou yo travay. M ap mande w m fè travay pa m nan. Ou menm abòne. Mwen ba yo tout sipò. Chak sa m genyen le mwa sa m ka voye ba yo m voye. Si yon mwa m pa kapab tou m poze. Paske se nan chanm m l ap sòti. Si m pa genyen. Ok guys, m ap mande nou abòne avèk chanèl la. Se sèl fason sa ou kapab ede m nan dwa avanse avèk timoun sa yo. Menm si se pou kapab wè timoun sa yo rive byen lwen, ok? M ba yo kamera, m ba yo limyè, m ba yo laptop, m ba yo tout sa ou konnen yo ka bezwen pou yo fè fim. Ok? Feyton sa se yon feyton timoun yo pral lage la ou pral gade la, pral gen bagay. Al mete ti chèz ou sou chanèl Nadou and Yves, epi ret tann feyton an, ok? Trailer ap lage demen si Dye ve. N ap tann nou, vin bay sipò ou. Se sèl fason nou kapab ede timoun yo avanse. Nou pa mande w lajan. Ou kapab ede yo, ok? Menm jan mwen menm mwen fè l tou. M ap mande w avanse. Paske m tèlman ede yo, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke. M fè tout sa m te gen pou m fè, m fè chanèl la, m monetize l. Epi lè m fini pou kont mwen, m fè tout bagay. M achte tout sa yo te bezwen ba yo. Ou menm m ap tann, m ap tann pa w la, se abòne avèk chanèl la. Konsa nou kapab ede timoun sa yo avanse. Bèl ti feyton sa ou pral gade la, se yo menm ki pral lage l pou ou guys. Epi ou p ap regrèt. Alright? Mwah!